Paskew son fanm ki vibre tout anndanm. Kapab di sang ou pa gason pou lòt fanm. E menm si toutfwa prezans ou ta mankem, kew konnen lespri m wap toujou ret nan kèm. Bonjou cheri, kòman w ye? Mwen anfòm wi. Daprè sa m kapab konnen la. Se pa fòt mwen bebè, so ou konnen. E sak fè m pase la tou, dabò tou ou byen konnen depi m wè dèyè w m pase wè. Men ou fè m kanpe tann, ok? E pa fòt mwen cheri, so m pral desann la, m pap ka rete tou non, m pral desann nan baz la paske m gon bagay, m gon imaj m pral pran pou ti mesye yo. N ap wè pita nèt. M pa kwè n ap. Ou toujou okipe nan baz sa ou menm? Non, se pa gran choz jodi m pral regle, m ap fini byen bonè. Ou mèt pran ti pasyans sou mwen dakò cheri. Ou konnen m renmen w anpil. Ale. Poukisa misye pran m la l toujou pral nan baz? M pap bay 5 minit m ap tounen rele m fè l vin tounen. MHL Records. Alo. Sa di m ap rele w, sa gen la. Cheri, pran m deplase, m poko menm rive nan baz la menm m al fè sa m ap fè a. Ki bagay w ap di m ou poko rive nan baz sa? Non bebe, m pral fè sa m ap fè a, aprè sa m ap tounen ankò. Ou wè se swa w vin kote m oubyen nou. Enben pa gen pwoblèm, m ap vini, m ap vini kounya, m ap vini, m ap tou retounen, m pa t menm rive nan baz la, m ap vin kote w. E m ap, ou mèt tann mwen kote n abitye rankontre a pi ba. Dakò? Manzè toujou kòmsi manzè menn, m pa konprann manzè menm menn, toujou kòm, manzè gon fason li ye m oblije retounen la menn. Yon sèl bagay m pa renmen, m gon randevou ansanm avèk yon moun, m kòmanse santi la tout sa menm. Dat ou fè m ap tann ou la, kote w te ye menm, sa w t ap regle menm? M pa menm regle sa m ta pral regle a non, ou fè m retounen vin kote w, mwen m panse se yon lòt bagay ou gen wi. Sa k pase, ou genlè fache? M pa fache non, men yon sèl bagay, sof sa m konnen, ou pa dwe kòmsi twò anmèdan. Kounya m sot ansanm avè w, ou pa menm ban m tan m al jere sa m al jere a. E m panse se yon pwoblèm ou genyen wi, jan w pale avè m nan. Oh, anmèdan ou rele sa? Non, m panse se yon pwoblèm ou genyen. Si m pa gen dwa rele w, ou ka di m sa. Oh, mwen menm ki di sa la? Men jan w pale a. Kòmsi ou panse kòmsi se yon lòt bagay m te gentan al regle la, se sa k nan M pa di sa, men fò w ban m tan tou, ok? M ba w tan cheri, tout tan m pa pou ou. Ok, se kòmsi m te deranje w, ou mèt al fè sa w t ap fè a. Konn yon bagay m ap pwofite di w pandan w ap ou pran pòz ou fache a la. Renmen pa fèt konsa menm. Ou pa oblije ap rele m san sès. Ou ka toujou gen bezwen m. Ou ka wè lè w gen bezwen m ijan, lè sa w rele m ou pa jwenn mwen. Men si ou pa bezwen m, m pa wè pou ki rezon w ap nwi m kòmsi tanzantan. Se pa nwi m rele sa non, li nòmal pou toujou pran nouvèl mwen, pou enkyete de mwen. Men li pa oblije pou plezi konsa, imajine w m gon bagay m pral fè, gade ou pa menm kite m al fè sa m pral fè a lè w fè m tounen. Oblije konsa, fò w chanje kèlke bagay. Fò w eseye kòmsi, paske on lè w ka bezwen m tout bon, tout bon, tout bon, epi mwen m panse se menm rans lan si m gon bagay m ap fè m p ap kite l pou m vin kote w. Fò w eseye chanje sa. Bon, se sèl sa m ap mande w pou chanje pou mwen. Ou pa bezwen fache ni boude, sof ke m jis renmen w, m vle w, men gen bagay fò w eseye. Fò w mete w a mwen menm tou. Ou pa ka oblije kòmsi mwen menm k ap mete m a ou menm. Tout sa w vle nèt, ou vle pou m fè l. Non, li pa ka konsa menm. M sipoze aksepte a sa w vle, ou sipoze aksepte m a sa m vle. Ou tande cheri? Ebyen ok. Kòm ou bay baz la plis enpòtans, ou mèt al fè sa w t ap fè a. M p ap deranje w ankò. Cheri bò ale. Manzè fache wi menn. Kèt mwen m gentan al fè sa pou nèg yo la menn, m ap retounen kot manzè kounya menn. Piga manzè fache tout bon pou tèt sa non. Yo, ou wè ti dam nan k t ap pale avèk Jude la? Men li pral parèt la n ap pran zafè nou. M ap tann Jude la ap vini, n ap kraze manzè byen kraze frè. Ay manzè ap fè stil sou. Yeah. Men manzè ap vini men. Men n al pran l non. Ya, n ap al pran l, n ap veye l la pou nou pran l. Yeah frè. Toutan m pa rive la menm m pap reponn apèl manzè non. Fè twòp bagay. tounen. Ou menm pa pran apèl la. Pase iceberg k ap kraze Titanic ou. E konn fè ki swit ou pa pèd si panik ou. Lè n kwaze se danje. Slap nou bay kraze danje. M rive nan baz la la m pa wè pyès nèg isi. Kote nèg yo ye? Ay! Kèt mesye, manzè te voye yon mesaj mwen, m gade pou m wè kisa l di pase li te di m pa t ap pran apèl li toutotan m pa rive. Cheri men de nèg mare m la, kounya m ap tann ou kouri vin sove m, m pa wè kote pou m fè non. De nèg mare manzè, kòman de nèg fè mare manzè? Bon sa e telefòn manzè a wi menn, kot nèg yo di w pap avèl la jezi menn. A e telefòn li an k tonbe. E sa map swiv map rele l back m paka jwenn li menn. Avèk Bondye w ap annafè si w rayi m pou yon don. Trop de louanges amène un chat à se prendre pour un lion. Marche sur une fourmi et mille autres t'attaqueront. Menm si lyon an chè chat la pap ka mete pantalon l. M fè pwezi ekrit, dèfwa m fè loral tou. Pou m remonte moral mwen m chwazi fè moral ou. M fè pwezi ekrit, dèfwa m fè loral tou.